pa depi avan yè m pa janm wè w. Ou pa janm wè m, ou pa janm wè m. Avan zò fè manje ou pa fout kite pou manje. Jan w visye konsa, ou konnen kay la pa menm pou ou menm, m pa renmen bagay sa avè w non. E pa mwen kou bon m ye, kiyès ki parenn maryaj? Ou menm! Lè w t al dèyè m nan, e mwen k te chwazi asepte, pyès nèg pa t vle sou katye a. Anben kounye a lè m fè manje a m pral kite manje a. Pyès nèg pa t vle sou katye a, si pyès nèg pa t vle, si pyès nèg pa t vle, e mwen k te chwazi mon koko, fò w jere sa avè m. Anben eskize m, la pwochèn fwa m ap fè sa m ap kite manje a m al rele w. Met gate ladan l. M konn lè sou m ap kite l nèt. Si w ap fè yon jan pou kole sou. Bon se bagay w ap fè m pa. Si sa w fè yo pa. Deranje kò w. M la wi. E bebe, men nèg sa. Anben pa mwen konpò w? Ou gentan bliye? Kilè w gentan bliye la menm? M pa bliye monchè. Chè yon sipriz m fè w la. Ki sipriz li ye la? Toujou gon seri ti bagay l ap fè. Oh sipriz relasyon an bèl. Oh. Bon relasyon. M ap okipe w. Sa l ye la? Kilòt? Mèsi wi. Oh! Pako men w resi chanje ti kilòt wouj la?